jan n kab remake l, se tout CSPN nan ki prezan nan okazyon konferans sa a k ap dewoule sou sitiyasyon sekirite peyi a. Premye minis lan, kòm chèf CSPN nan, pral tou dabò fè yon miz an kontèks. Apre sa, n ap gen dwa pou n poze kesyon ak tout lòt manm CSPN yo nan sa ki gen pou wè ak yo. N ap envite touswit Premye minis AI a, Doktè Claude Joseph, pou l fè miz an kontèks konferans maten an. Bonjou tout moun. Mwen vle dabò di nou mèsi paske nou fè yon deplasman an mas pou nou vin nan ti kozri sa a, paske sa fè m deja 3 semèn nan tèt primati la, men nou pa t janm genyen opòtinite pou nou fè yon ti pale avèk laprès. M sèten ke te genyen yon enpasyans paske mwen resevwa plizyè envitasyon. Men m pa t ka reponn yo youn apre lòt paske mwen konnen genyen anpil manm laprès pale, ekrit, televize e an liy ki ta swete genyen yon eksklizivite avèk Premye minis pou yon ti bout tan. Kite m kòmanse eksplike kontèks ki fè ke mwen la a jodi a devan nou e kòm Premye minis pou yon ti bout tan. Pa bliye ke Premye minis Joseph Jouthe bay demisyon l pou konvnans pèsonèl. Prezidan Repiblik la, li chwazi yon manm nan gouvèneman an, ki se minis afè etranjè e dè kilt, pou dirije primati la kòm premye minis pou yon ti bout tan. Donk, prezidan an chwazi m pou mwen dirije kòm premye minis AI, se nan sousi pou l voye yon sinyal klè bay aktè politik yo, pou l di yo, ekoute, mwen te genyen yon posiblite pou m chwazi yon premye minis definitif, men etandone ke mwen nan yon dyalòg avèk pwotagonis yo pou n abouti avèk yon gouvèneman d'inyon nasyonal nan tèt li pral gen yon premye minis definitif. Donk, li di yo, ekoute, pran tan ansanm pou nou travay pou nou kapab genyen gouvèneman sa a. Donk, sètadi ke mwen menm ki la a kòm premye minis pou yon ti bout tan, se yon sinyal klè ki lanse pou nou jwenn yon dyalòg pou gouvèneman ki pral vini an, avèk yon premye minis definitif, pou l ka asire kontinite Leta, patikilyèman nan 2 gran chantye ki chè e a prezidan, men patikilyèman ki enpòtan pou demokrasi a. Se referandòm konstitisyonèl la e se eleksyon yo pou nou kapab renouvle pèsonèl politik la, men patikilyèman pou 7 fevriye 2022, ka genyen yon transfè de pouvwa a yon lòt prezidan ki eli demokratikman atravè les urnes. Donk kite mwen eksplike rapidman ke mwen gen yon fèy de wout ki klè. Se sekirite, sekirite e sekirite. Sa vle di ke mwen menm, depi m moute a, se sa prezidan an ban mwen kòm fèy de wout pou mwen travay sou li. Se sa k fè, depi mwen moute kòm premye minis pou yon ti bout tan, mwen òganize pa mwen de 4 CSPN ki genyen ladan yo, m ta kapab di, youn ki se yon CSPN elaji avèk sektè prive a ki gen anpil moun ladan l ki konsène pa kesyon ensekirite a. Donk, genyen yon ansanm de dispozisyon ki deja pran. Genyen yon ansanm defò ke nou menm nou deja konsanti. Apre premye CSPN nan, kouwè anpil moun la ta kapab konstate, mwen pran lari a, mwen deplase al nan diferan komisarya, mwen vizite inite espesyalize nan PNH la, paske nou konnen depi 12 mas, moral polisye yo te an bèrn. Se te yon fason pou mwen menm te ka remonte moral polisye yo. Answit, nou deplase vizite diferan checkpoints nan aswè, sètènman avèk wo eta majò lapolis la. Ankò yon lòt fwa, se te montre polisye yo nan ki nivo nou motive e n detèmine pou nou travay ansanm pou nou kapab rezoud pwoblèm ensekirite a. Donk, pou lòt, m ta kapab di desizyon ki pran, nou konnen, pa egzanp, nou te poze kontenè Matisan, nou te vizite, bon, m sot di sa talè a, e gen, n ap travay pou nou ogmante bidjè polis nasyonal la, genyen de nouvo materyèl e ekipman ki kòmande, genyen reyaktivasyon sèvis entèlijans PNH la, men egalman o nivo di ministè de lenteryè, e genyen yon ansanm de mezi ke nou menm n ap pran kòm premye minis pou yon ti bout tan. Paske jodi a, li fondamantal e nou konnen l. Kidnaping lan, li genyen dimansyon kriminalite a. Se sa k fè PNH la, li pa dòmi, p ap dòmi. Kite m felisite rapidman operasyon ki fèt yè swa la pa diferant inite anndan PNH la pou yo lage 2 moun ki kidnape. Donk, jodi a li fondamantal, li enpòtan pou tout moun konprann sa. Polis nasyonal la, li p ap dòmi. Se vre genyen ensatisfaksyon e n ap travay efektivman pou nou adrese preyokipasyon yo, ki anpil preyokipasyon, se de preyokipasyon lejitim pa rapò ak kesyon ensekirite a. Men jodi a genyen yon sinèji ki pou kreye ant polis la e popilasyon an. Kontrèman a pratik komin yo, chak fwa gen yon kidnaping, enben nou chwazi pa egzanp bare wout etsetera, mwen pa kwè ke sa ede lapolis la. Okontrè, fòk nou rele nan nimewo ke nou konnen an se 122 e pou nou kolabore avèk lapolis nasyonal. Kanpe bare wout, li p ap rezoud pwoblèm nan, okontrè, nou fè tò ak rès popilasyon an, men nou fè tò tou ak moun yo kidnape yo. Donk, jodi a, mwen ban nou garanti, genyen efektivman de dispozisyon ke nou ap pran pou nou kwape kidnaping lan, atake bandi yo nan dènye retranchman yo, ke nou pa ka kominike la a. Men sa m ka di nou, se ke lapolis la ap travay. Mwen menm, sa fè m 22 jou, donk nou reyalize deja 4 CSPN. Sa deja li eksprime volonte nou pou nou adrese pwoblèm ensekirite a. Men pa bliye, ensekirite a, jodi a, se pa sèlman yon dimansyon kriminèl li genyen. Li genyen yon dimansyon politik tou. W ap konprann koyensidans ki egziste antre, oubyen relasyon ki egziste antre lè nou pral tonbe nan 7 fevriye 2021 avèk mas kidnaping k ap fèt anndan peyi a. Donk, se yon lòt zouti ke de moun itilize anndan sosyete a, ki de moun ki pa prè pou yo angaje batay la de fason demokratik, paske nou pral òganize eleksyon, yo konnen pa gen okenn posiblite atravè lèzeleksyon pou yo pran pouvwa a, paske se sa yo bezwen atravè yon tranzisyon. Donk, dimansyon, aspè sa a, li fondamantal. Anvan 7 fevriye, gon pakèt kidnaping ki t ap fèt nan peyi a. E nou dispoze, nan nivo polis nasyonal la, nan nivo CSPN nan, de bon jan entèlijans. E n ap travay, n ap rive sètènman sou moun sa yo ki yo menm itilize kidnaping nan kòm yon zam pou yo, enben, abouti avèk, m ta kapab di, yon objektif politik ki vize a fè prezidan an demisyone swa 1 an avan la fin de son mandat. Donk sa li fondamantal pou nou konprann. Se poutèt sa, jan prezidan an toujou fè l la, li lanse dyalòg la, paske pou prezidan repiblik la, le dialogue est permanent. Le dialogue est permanent. Genyen anpil moun deja, aktè politik oubyen pwotagonis yo, ki mete yo dakò sou prensip dyalòg la. Paske fò nou abouti avèk yon gouvèneman ki pou asire kontinwite 2 chantye sa yo nou sot pale la a, referandòm konstitisyonèl la e eleksyon ki gen pou vini la yo, pou n kapab renouvle pèsonèl politik la. Donk, la kounye a, m ap sèlman ret tann a kesyon nou, piske la gen CSPN nan ki akonpanye m, e rès CSPN nan gen de kesyon ki pwobableman se minis jistis la oubyen direktè polis nasyonal la oubyen minis enteryè elatriye ki kapab adrese yo oubyen reponn yo. Mèsi. Mèsi PM. N ap wè tout dwèt ki leve yo, youn apre lòt. N ap gade si n ka pran yon maksimòm de kesyon posib, paske se premyè konferans de près Premye minis AI an, e se premyè konferans de près tout CSPN nan ki reyini jodi a. Grégory Jean Philippe, Radio Télévision Caraïbes. E bonjou, non pa m se Grégory Jean Philippe, m ap travay pou Radio Télévision Caraïbes. Alò, e PM gen 2 kesyon pou ou. E premye a, se konsènan sekirite, donk se sou sa w ap bay konferans lan. E gen anpil moun nan lari a ki fè konnen ke moman an se pa pou pawòl, se pa pou bèl pawòl, se aksyon konkrèt ki pou poze. E ke nan lapolis, gouvènman an, yo konn ki kote sous ensekirite a ye, poukisa yo pa ale alasous pou yo bloke l. Paske chak jou moun ap pran lari, se avèk kè kase, y ap veye anwo, y ap veye anba. Donk, m ta renmen ou pote yon ti presizyon pou nou, kisa ki pral fèt konkrètman pou moun yo ka rale yon souf. Dezyèm kesyon an, genyen doktè Reginald Boulos ki akòde yon entèvyou avèk Lavwadlamerik ki fè konnen ke si davanti prezidan Jovenel Moïse ta kite pouvwa a, se Ti Claude Joseph ki pral gen pou dirije e nou pral nan plis pwoblèm ke nou twouve n jounen jodi a. Yon deklarasyon pa rapò avèk sa doktè Boulos di sou Lavwadlamerik la. Bon, e m ka reponn kesyon yo, e si w vle m ka kòmanse ak dezyèm nan epi m a retounen avèk premyè kesyon an. Koute, premyè opsyon, m ta kapab di, mwen reyaji sou sa deja, men opsyon ki ta di prezidan repiblik la gen pou l mete kle anba pòt la, li pa menm anvizajab. Piske prezidan an li eli nan eleksyon 2016 yo avèk 56 pousan dè sifraj ki eksprime, yo bay rezilta yo an janvye 2017, li prete sèman 2017, 7 fevriye 2017, e nou konnen an Ayiti, yon prezidan li sèvi pou 5 an. Donk, 7 fevriye 2022 l prale, men l pa prale konsa. Li prale pandan ke l ap ranplase pa yon prezidan ki eli demokratikman. Sa se yon egzèsis ase enteresan, se la pédagogie de l'alternance démocratique ki pase par le respect du verdict des urnes. Sa se premye bagay la. Men dezyèm bagay la, se ke m pa gen pou m ranplase ou pa, paske mwen menm ki la, mwen se yon premye minis pou yon ti bout tan. Se sa k fè prezidan an, li chwazi m, paske mwen konnen ke gen anpil demach ki ap fèt pou nou abouti a yon gouvèneman de consensus nan tèt li ap gen yon premye minis definitif. E twazyèm aspè a, nan peyi sa a gen anpil ti Claude, gen anpil ti Moïse, gen anpil ti Pierre, gen anpil ti Joseph. Moun sa yo, yo gen dwa pa sanble avèk Reginald Boulos, men nan vi yo, yo fè anpil efò, paske manman yo, papa yo fè anpil efò pou yo. Donk, moun sa yo, piske yo pran tout tan yo swa yo al lekòl, enben yo raple, yo aple pou yo pran de grann responsablite, oubyen okipe de pòs de responsablite anndan peyi a. Donk, mwen swete ke doktè Reginald Boulos, li konprann, si w vle, dimansyon sa a, e m regrèt ke l rate opòtinite a pou l montre ke li pa yon moun ki gen yon apwòch diskriminatwa pa rapò a Ti Moyiz, Ti Jozèf, Ti Pyè, Ti John, Ti Gregory. Donk, pou dezyèm kesyon an, Gregory, se pa pale, piske depi m moute a m di w sa fè 4 CSPN, e fòk te gen yon eta dè lye sou sitiyasyon sekirite a ki fèt, e pou nou pran mezi yo. Jan m di w la, gen ekipman ki an wout, genyen, ou wè bandi yo fache paske nou pase, nou plase de konntenè nan zòn Matisan, sa vle di ke sa pa fè yo kontan. Donk gen anpil mezi k ap pran. Yè swa gon operasyon ki mennen, se lapolis ki libere otaj yo. Donk gen anpil lòt ka konsa ke direktè jeneral AI Polis Nasyonal la pral pale avèk nou pou l eksplike nou kisa lapolis la ap fè klèman pou konbat ensekirite a. Magic. Bonjou PM, Jean Daniel Sénat pou Le Nouvelliste et Magic 9. Mwen gen 2 kesyon, youn pou direktè jeneral lapolis la. Nou kominike sou liberasyon 2 otaj yè swa nan Kanaran, èske nou ka bay e nan sikonstans ke nou mennen operasyon sa a, ki bilan operasyon sa a tou. Mesye le Premye Minis, senatè Joseph Lambert te de pasaj a Jakmèl pandan wikenn lan. Li te fè apèl avèk yon asistans militè entènasyonal pou kapab vin rezoud pwoblèm ensekirite a, deloje gang yo. Èske w genyen yon reyaksyon pa rapò avèk sijesyon senatè Lambert la? Mèsi. Bon, kite m reyaji sou kesyon pa m nan epi m pral pase mikwo a direktè jeneral polis la. E pwoblèm ensekirite a, se yon pwoblèm nasyonal. E fòk ke solisyon an tou se yon solisyon nasyonal. E se sa k fè polis nasyonal la, li mobilize, detèmine pou li konbat ensekirite a sou tout fòm li. Mentnan, piske nou genyen de patnè ke mwen menm m abitye travay avèk yo kòm minis afè etranjè, donk li toujou bon, pa egzanp, nou konnen n ap bezwen èd yo, paske zam yo se pa nou ki fè yo. Bal yo bandi yo jwenn nan se pa nou ki fè yo. Donk gen yon seri de moun k ap alimante yo an minisyon. Donk nan sans sa a, nou mande e akonpayman yo e si w vle an amon pou pèmèt ke sa yo. Donk n ap bezwen yo nan fwontyè yo, n ap bezwen yo nan pò yo, nan ayewopò yo, yon fason pou nou menm nou kapab limite, si w vle, e akizisyon materyèl ki destine dirèkteman ak bandi yo. Mèsi. Direktè jeneral. Mèsi PM ke ou ban m opòtinite pou m reponn a kesyon, dènye kesyon sou ka, dènye ka de libération d'otage ke lapolis la fè yè swa. M ap pwofite salye manm laprès yo ki la avèk nou nan premyè konferans de près sou gouvèneman Joseph Moïse. E m ap di tou dabò, genyen, nou rekonèt gen yon rekridesans dè ka danlèvman. Lapolis lan toujou rete mobilize pou l pran tout dispozisyon le pli rapidman posib pou l kontrekare oubyen elimine, redui kantite ka danlèvman sa yo pou ke nou konnen anlèvman, kidnaping apovri e kreye anpil pwoblèm nan fanmi yo. Pou fè fas a pwoblèm sa a, lapolis la aji sou 3 nivo, prevansyon e ranfòseman dè kapasite operasyonèl de polis la e represyon. Nan kad prevansyon, nou ogmante prezans lapolis la atravè de patwouy mobil e pwen fiks nan zòn oubyen nan anviwònman zòn kote kidnaping yo fèt yo. Ranfòseman kapasite operasyonèl, nou ap fè, nou fè demann e gouvènman reponn pou nou dote lapolis la danjen lou, paske gen de ka fòk ou fè penetrasyon nan zòn ki gen aksè difisil e dot aparèy de wot teknoloji pou ka pèmèt polis la monte operasyon e itilize nouvèl teknoloji yo ki ka pèmèt nou rapwoche nou de lye de sekestrasyon yo. E an matyè de represyon, genyen de operasyon, petèt ke lapolis la pa mete nou okouran de yo, men gen de enfòmasyon ki kolekte, ki trete pa antite la Direction de Renseignement de la Police Nationale e gen de operasyon sible ki monte pou libere otaj, fè filati sou bandi, konpile enfòmasyon, fè entèvyou, debriefing ak moun ki malerezman ki te anlve, DCPJ rankontre avèk yo pou kapab kolekte enfòmasyon pou monte operasyon dans le futur. Pou m rive nan sou kesyon dirèk ki te poze a pa rapò a loperasyon ki abouti a liberasyon doktè a e pitit li ki te nan men de bandi. Lè operasyon fin fèt, erezman, premyè entèvansyon, premyè aksyon paran yo se enfòme lapolis. Lapolis kòmanse travay avèk paran yo. Apati de travay nou ke n fè, nou idantifye kote, alò, bandi yo fè zak la. E nou monte operasyon avèk plizyè inite de lapolis. Kanaran 50, se la l te fèt. des unités de la DCPJ, BOID e lòt inite nan lapolis la, nou monte operasyon an. Erezman, nou libere moun yo, sen e sof. Nou sezi yon fizi otomatik. Gen youn nan bandi yo an echanj avèk lapolis ki tonbe, gon lòt ki an kaval e lapolis ap rechèche l aktivman. Nou gen 3 lòt kesyon nou pral pran. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole, Amélie Baron, Kiskeya. Metropole. Bonjour, merci. Se Eloge Milfort, m travay pou Radio ak Télévision Métropole. Monsieur le Premier ministre, dispozisyon, se des annonces ki fèt depi fevriye, de février à date. Honnêtement, ou pa sot di anyen ki nouvo la pa rapò a sa k ap di deja. M jis anvi w di nou quelque chose de nouveau. Di nou yon bagay ki nouvo. Mwen anvi w fè sa. Pour le directeur général de la police nationale, de février à date, konbyen otaj lapolis libere? Paske l'impression qu'on a, c'est que souvan moun ki kidnape yo, yo libere swa contre rançon, swa suivant les bons offices, si w vle, des kidnappeurs, des ravisseurs. Si se vre lapolis pa janm parèt efikas nan sans sa, kisa ki eksplike sa tou? Epi kisa lapolis konnen de lanmò Kerby Geffrard? E o final, mesye le directeur général, operasyon k mennen yè la, èske lapolis te mennen l pou kont li? Mèsi. Mèsi Metropole pou kesyon sa. Kisa ki nouvo? Alò, nan kòmansman, pa bliye ke nou te.